sek ki bezwen la pli. Se kon sa. Aisyen nan le moud antye revè wè sekirite kabriye sou te peyi d'Haïti. Mè, pa kaze kon, hein. Ansyen senate, youri la tortue, ge solusyon. E nan mouman la, ansyen senate se sel gren politisye nan etchen may politik la, ki afishe preske nan tout program freze se kap mache prezante plan sekurite li geyen pou peyi da iti. Metan, pou ki sa peson pa vle kolabore ansan ak li, pou ki sa lel te nan sena li pat gen diskousa. Souvan nan la vi, mèdam matmoazèl zè mèsyè, janti pou veb kreol la dil, Lou ga ou ki manje piti tou a selik pete kriye anvan telman bagay la fel mal. Men li important pou n konen, ki ka rye en politik senater? Ki sal pote de bon pou peyi? Eske li se yon moun kon ka fe konfians ak plan sekirite la? Eske al patisipe nan ensekirite nan peyi atou? Mbral banko zewi, oui. janti poveb ke yon la dil, moun ki di me kou lev la, se li menm ki tou yel. Bonjour, bonsoit tout moun koumanouye. Ankon yon lot fom abdou, mersi. Mersi paskou fèn konfians pou nou informe ou, e mersi pou fidelite ou ak pasyans ou. Mersi pasko like, mersi pasko abone, e mersi pasko pataje videwa, sa fen plezi anpil anpil. Ankwa an lot fwa, sou fek tobe sou chanel la, pa eziti aktive kloche notifikasyon pou la pou pa rate oken videyo, se zami pa ou fuko. Nou deke chans prezante ou yon ti kont, e kont sa ki sete... ki sak tombe, ki pa febri e ki pa fe mal. Mersi ya chak fanatik ki te komante e repons lanse la nwi. An pati krikra ka pou nouvo kont ke nou genhe, mem la pram. Mem la pram, pa ezite ki te eleman de repons pa wlan nan komante la. Sa ap fè nou plezi. An pil an pil. Gwa nouvel, mounan myo, bievin, se sou tak 609 ou konekte nepot kote ou ye, depi ou se Haitien ou dwe kont tout sa kap pase an Haiti kou al e grange, pa blye abone komante laike, pataje videyo apou travay la, kapab avanse zami pa ou fouko. Yon pep ki pa koni stwal li kondane pou le reviv li chak jou. Meten sekirite nan yon peyi se pa nepot bagay. Mem jan pa borisit, ou e ou lage prezident nan mene pot moun, lage senar, lage depute, etc. nan mene pot moun. Men kant il saji de sekurite, sa son lot gwo kozi. Ou pa ka lage l nan mene pot moun. Donk. Gen moun kap mache anseman vek plan yo anbab rayo, men, menan matmoazel zemensye, peson tou pa kale von bon mate pou l'zou la vinmete sekurite nan yon peyi san ke avan pat gon preparasyon kte fet nou kles ou sa. Men, freze sa so bien eme, Fogade kariye moun nan tout pouwe, ki sa lte fe nan vil, eske lte fe de bagay ki util pe ya, ki fe jounen jodi ya, la vin palo de sekurite. Just avan nou rentren nan koze ya, li important pou konen ki es senate yuriye e ki kote l soti tou. Senate yuri la torti soti nan go naiv, neg tesale nan raboto. Li fet nan l ane 1967, yon 13 novemb, ebyen... Senate agi plis pase 50 an, el preske yon deseni sou 50 an, demi syek plis preske 10 an. mè te souli anko. Nou kapab kompran, e, senat yo a getan manje, pliz ya ti mamit sel, enek soti nan te sale, se pa mè sa fe. Yo nan presipa le rezon ki te fel antre nan politik freze se, se pou te fe bagay yo bouje pou l favorize egalite ak moun kap viv nan katiye popüler yo. Yo seryous, mè seryouri? Ha? Ah, bon. Jusk aprezen, moun nan kat se popilem yo, bom di nou bagay. Koman nou a bagay yo, eske sa bouj? Bon, de tout fason, nan bom repons la. Nan l'anen 1987, li rentre nan akademi militer. Donk, aparti de la, nou kapab kompran ke se yon moun ki fom etet li ki ge kapasite tout bon vre pou l'vinan vek de plan akademi. Kout e sekiritè nan peyi ya, esken kopren frezise. Nan l ane 1991, li retounen nan akademi kom instrukteur. Donk li te pase nan akademi, eh? li binye travay, e kounya la li retounen nan akademi. Al fe ki sa al estui lot jen pou vin bayi sekiritè nan peyi ya. Se gwo koze ou frezise. Ebyen, eh depi lesa akonpe a kompèya, koman se chef, e, e son ek kite toujouv le chef tou, taboul pa chef i preferi pou d'valiz nan pale, amre mel pou tèt sal godas. Donk, misye vini chef ISGPN, sou mandap rezidentitid. Nan l'ane 2017, nap rapple nou li te prezident sena, sambliye li te deja gon bel karien nan sena, soti 2006 a 2012. Donk nou, Donk nou kapap kompran, se yon monsye ki gen yon long karien nan l'Etat, yon long karien nan dosye sekurite, men podan toutan sa yo, eske popilasyon pat kon toujou plenye de esekurite freze se. Donk a traven divers kanaval, a traven plizien mizik ki fet tou, ou kapap wè popilasyon te toujou kon ap di esekurite nou gran gou, donk pa gen yon chanje nan peyi da eti, se sa k fe mdi nou, yon pep ki pa kon istwal, li kondane pou le reviv li cha, Akjou nan la vil. Sou bagay ki osi sep. Si. Koman ti mizik sa di ya. Sel sa nap mande. Bayay iti yon oh chans. O oh, la vache. Sel sa nap mande. Bayay iti yon oh chans. Se la pe nou mande. Yeh. Sit kavay nou mande, nou te toujou kon ap mande la pe, nou te toujou kon ap mande travay, nou te toujou kon ap mande sekurite, etan di ke, senate ake tout karye sa, e jounen jodi algon plan konten sekirite pou fe sekirite retounen nan pe ya. Bon, fana l fon koutje nan plan tou pou nou konen, ki sak pase? Mwenan matmwazel se mensye, lan nou an en 2017, antande deklarasyon sa. Prezident Bovizwa, an bagye okun ed de l ekseryon. Ekonomi ya, li son mouve sin la son prezident Bovizwa. Nou bezon prezident elu pou ke nou rejoen ed ke nou rejoen yo. Hein? Dezyamman, investi se yo ka anakre. Donk mwen, mwen osi prese pou ke eleksyon fet. Donk nan mouman la, e sekurite a vreman ap fe laj nan peyi da iti. Donk tout moun ap chèch nou strategi pou wè kon mwen ote kapab soti ansam avèk peyi ya. Yo sol moun bak ap fel, ni tou moun nan bak a chwazi fel pou enterey personel. Swa so pou moun desisyon, fwa pou moun desisyon pou tout peyi ya. Pa ge problem, senatè yuri bravo, ou senè ki ge pil kompetans, mdakon ansem ak ou, ou ge ti odasoutou, mdakon ansem ak ou, ou trez etelijan, mdakon ansem ak ou. Ou yi se pa mati, donk lek ge yon prezidant provizwa, ou fraze se bine men gade ki kontan mdounen, oui. Se pou m fè nou kompran sa mbral dibi devan la, oui. Hmm. Pas de nouveau sous soleil là. peuple qui pas contre histoire condamné pour le revivre. Partagez vidéo. Donc, ce a déclaré, yon, yon président provisoire et bien l'i pas bon pour économie Et non seulement ça tout, ça empêche investisseurs débarquer, ça empêchait nous jouer une aide. Esken kopren, e li menm li pa karetan, o la vaj, senatüan impasyan fre se se, li pa katen ankon pou lal nan eleksyon. Paske l konen eleksyon se vwa legal pou moun vin chef pa borisit. Me, gonsi pou an feb kreol ki di, la vi sa se gren chen liye se pa de el gade. Soukou te kout pété nan mou d'attimal, ou a fout li chay li pas de poter. Demièment là, yon ti élément fin kapé, li dou nap boule, n'a pas krasé, et puis j'en à dou, la politique est dynamique. Aussi simple que ça. Et puis nous les Haïtiens, nous retons gardé nous. J'aime dire nous avons 18 ans. Ya que les moun sa ou tap chef, 18 ans. Donc, jusqu'à présent, m'bouge 18 ans accompli. Point. bas. Donc, bon qui s'est passé, sénateur, après ça, l'inchange de langue? Non, kisak fe monsyo vin chanje lan, kisak fe l entren nan oposisyon koun ya. Vwese se so bien eme kompran biyen, le gen yon pouvoar de tranzysyon, ou prezident provizwa, li pa bon pou ekonomi peyi ya, investise pa ka vin investi, peyi ya pa ka jwen ed, li impasyen pou la le nan eleksyon. Sa se le ekonomi. Ouè samdou la te gen bon bagay nan pale, te gen bon graté ma yi moun le ak, bon sos po ale gem. Donk lesa fol te pale pou sal sot manja, dok fol kore, sal ziya, fol fe de deklarasyon. Li tap, tap ma chak jovnel, nou te kont sa. Me do la, me gade, nou preske po te ti kompe ya, et setira. Me defwa fari nan pa vini nan men msak, se pa poutet mzan mi ou. M kon manje nan menm bol avou, kot il saji de peyi pou m kito fe nepot bagay, sa pap kapase kon sa. Ebyen, se mater yu rir yu entre nan opozisyon, tandi ke el te di avan, le gon pouvwar de tranzysyon, ebyen l pa bon pou ekonomi peyi. Dok, edem kombran la, lor entre nan opozisyon koun ya la, ou son tan mou debou da mou chèr, Non, fwese se mjen eme, senate a son tambou demouda ou son prostitue politik. Ki toujou bezwen de militan kapot ki pou fe passasyon anpou. Soti nan sa, entre nan sa, soti nan sa, entre nan sa. Paske avan ou te preche, transisyon pa bon pou peyi. E pi apre ou preche kounya, transisyon se li kap bon pou peyi ya, imediatman. prezident ale, tout bagay pral sou kontrol. E nou mèman kon nou patisipe nan insekiritè peye, paske imèdiat moun rentre, se pou dosye transisyon an ap batay nou pre pou nou fè tout bagay, 3 moun ap peyi lok. E sa vin prouve, freze se, se ke monsye yo imèdiat moun gonseri de privilej, yo pak a joui ankon an de dan kouvenman, yo vin takou chengge la raj. Men non, nou bak a fe pe ya sa, mesye. M ta ple de pou nou bien avan, men koman fe depi bagay e la, pa bon pou nou, depi dlo a pa koule fre, mèm jan lte kon koule fre ya, depi fari nan pa vin nan mèm sak nou, a, diable nou pre la ri, li, li pa bon fola, le fola, le fola. E men se kwa l'istwa? Komprenn bie, wè, wi, se kwa l'istwa, fre, zè se? <laughs> e pou m kore sa m sou djoula la, antre de ti deklarasyon sa. E eh bi oposisyon sa, ha? Li responsable, et c'est peut-être ça l'a dit, communauté nationale, communauté internationale, après 7 février, c'est par responsabilité politique yo sol man ap prend, nap établi sécurité nan PIA de façon générale. Sécurité publique, kote ke bandit, yo val le brison, population la flanène à la route. Sécurité sociale, kote sakpa konjwen yo, yo val non-situasyon ke l'État ap aji pou yo jwen yo. Sekurite judisyen E pa juj de l'ekip ki wale konye a Ebyen eh se juj Kap gade son fe E kelke que swa koulew Kap pren desisyon En fonksyon de son fe Yes, wala voilà. Kompran bie Oposisyon sa pat kapab avan Oposisyon sa kapab apre Non, esplike monsye Koman m pral pase pou m kwen ap lan Konten sekirito lala <laughs> Adjen la vi sa Paske sa ka arrive pi devan Ou me dit que le plan sécurité ça bon avant et puis après le plan sécurité ça pas bon après donc vinn rive au moment comme même j'en ouais Ariel fait Alzheimer a pas de politicien qui fait Alzheimer tout depuis qu'on rive au moment c'est pouvoir devant yo il oublie tout nan non il oublie tout bagay net il oublie tout et puis il lagé on dormi cochon pas mal Ne pot sak pase, yo pren nan akop, akop siye nan otel. Tout bagay fet antre yo, donk, domi kochon pa mal, nou lage lada. Donk, gran moun yo toujou di atrave yon ti si pofèb kreol, lò se jen fòm ou bien jen gason dansè an bayon sel tonel de kwa jou mou choua ou tombe pou kon kikoto pral chèchèl. Imaginò ou mou choua senatè yon ritombe frezè se. Kikote nou pral chèchèl. <laughs> euh, ay, non, non freze se, se Moun sa yo se son de post-situé politik Chak semen yo non kan Kote d'lora koulek pi vre la yo Kondi nan myo Imagine nou senate a ton fom <laughs> Non bagay sa tap di Imagine de nou pou gason kon sa Imagine de nou freze se, se Ebi senate a te yon fom Ki sak tap pase nan listwa A chak fwa lansen, a, a chak fwa l fon pitit, fon negla te obliye al fete sa den. Pasko kage 15 pitit nan kaela, yon pa pou. Paske se kote dlo akou le pi freya, se lal kondi namni, li pa nan rase. Frese se bieneme, ge bagay pou komprende tre bie. Senatè an mem tan lge plan sekirite, an mem tan tout lge plan en sekirite nan mel. <laughs> non, paske bien avan sa, ou ta batayi. Kont oposisyon, sa vez ou te gon plan sekirite, an menm tan tou imediatman bagay la vin, pa bon pou ou, ou vin gon plan insekirite tou. Ave di an ou menm selman ou ka kreye de, <laughs> sekirite e insekirite e, tou de chita an de ou poske ou nan sekirite ou ou nan insekirite. A men se kwa l'istro? Ou pa ka fet tou de a la fwa? Se so ayoun ou bien lot? Ou pa ka barye nan la natsi? Ou bien, un monde qui tranche. Je ne peux pas comprendre ce sens. Je ne pas ce sexe. Non. Je ne peux pas ce sénateur. sont pouvoir, l'autre semaine, ou opposition. Semaine sont pouvoir, l'autre semaine, ou opposition. Semaine sont pouvoir, l'autre semaine, ou opposition. Mais c'est quoi l'histoire, sénateur Non, vous ne pas faire payer ça. Auparavant, l'opposition était une menace pour l'économie pays. Et puis, quand y a l'opposition, ça qui s'est le faire, fait, il la sécurité économique. Mais non, pas je trafie non quoi Non. Président, bien-aimés, comprenez la situation. Auparavant, l'opposition, c'est une menace contre l'économie, puisque l'investissement n'est pas venu. Donc, l'opposition, c'est une insécurité économique qui a créé. C'est ça l'opposition. C'est une menace pour l'économie pays. Et puis, comment la que vous avez pour l'économie ou à la ou pas encore E mi rapidman, oposisyon an semeye, posisyon te kapap pran pou lite, non selman pou mete sekurite publik, sekurite ekonomik, etc. Menon, no, fon kase nou, fon kon gotoye, fon kon nan kiklon kampe, sou fon, sou gason, wakon sou ni yon, ni lot. A la trakabou la vekayte, do kounya la ekspikem, ki eski pral kwe ou nan plongen yon? Des fois, ce n'est pas nous qui avons fait chef nous, nous confiance. Mais ils ont tellement bluffé nous. À la fin, ils ont même encore pour nous gonfler pour nous. Ils ont un Et puis ils ont oublié aussi tout de Et tout de eux qui déroulent ces peuples-là. Parce que nous finissons vos moment Chef nous, ils tellement va nous mentir. Ils ont tellement bluffé nous. Donc, des fois, ils nous bonjour, nous répondent bonjour, mais nous ne connaissent pas la vérité. Donc, expliquez-moi comment nous prenons le non, qui, ça, non, plein, compte, insécurité au, Tandis que, l'opposition, opposition, menace, et que y bon, bagaille. Mais, comment, nous, capable, s'en non? Nous, pourquoi, qu'on est, ce qui, pis, au, Parce que nous avons ni, chien, ni, chat, là, tout, côté, gain, ou là, mais, ça, ne se fait pas, sénateur Donc, mesdames, mademoiselles et messieurs, Koman moun sa yo senti yo? Le yo goun ekip jen devan yo kap koute yo. Koman yo senti yo? Le yo goun ekip jen dedo yo kap suyvi yo tout kote yo prale ki pran yo kom idol. Aton se sa nou kite kom eritage pou jen kap vin yo? Baymanti, si, blofe moun. Depi gen pou vwa, tout bagay, nou pre pou nou fe tout bagay imediatman. Nou pa gen pou vwa, nou pre pou nou boule peyi. Me se kwa l'istwa? Fon aksepte ke jen nian son siyakige. Fon aksepte nou pa ka etenel nan politik. Lofin fe on pati, ebyen si tege ewe, ti sakap vi ni deya ou ti chway pou pa fe ewe, sa se pou sage pi gran. Me nan peyi da iti pa ge diferans, ni ant pi gran, ni ak pi piti, nou tout fe mem lobe la. Sa liye, si se mwen kap fon bagay, an oh, oh, kimè lèm li fèl zafèl, pe yi krasè, moun bliye dousi ou mèm ou aple de mèm a te pou vin dirije pe yi sa. Donk, fwese se byen eme, kompran biye ki sak pral pase. Yon know nan bagay pou n'kompran, senante yori li patisipe nan kreye ensekurite an dedan pe yi. Kompran biye, nan, nan premier deklarasyon an li klet, Lè ou gwen yon pouvoi de tranzisyon ki sak pase, ed pa ka antre nan peyi ya, pa gen investise, dok ekonomi peyi ya ap bese. E imedjatman, ekonomi an vin bese, sa pral reflete sou tout popilasyon an et, nou tout pral soufwi. Dok, pouvo e yon prezident ale, pou ren yon peyi evivab, nou fet wam walok, nou fet si moun pa ka al lekol, Je n'an pa ka al nan universite, an kontre pou n'kore sa nou fe a nou di l'kampede e barikad li se li kap avnil. Lè ti moun nan al l'ekol, nan tout stres li porske a chak fwa laf sot l'ekol fol renkontron manifestasyon, bon dieu papa, 24 sou 24. Likontron manifestasyon. Li koman se fe lèdi, madi, mèkredi l'ekol, jèdi, vendredi, plezi, gae, manifestasyon. Ils ont e la classe, gaz, ils frustré. Et sécurité psychologique, manger, frère et sœur. bien, oui. Est-ce que comprend ça, m'a dit nous-là C'est très important. Donc, eh, nous capables de grave. De dans notre pays, l'autre d'entre dit nous pas l'école. Jan... kayak, kayak, li pa kontan. pas Mais dans pays depuis, nous l'école de nous <laughs> et puis nous péter courir sont en train nous ne nous pas venir l'école ça pouvait clair que nous pas tellement quoi aimer l'école et diriger nous et tout pas apprendre nous ça Nous ne pas nou, pa, apprendre nous aimer pays il ne a pas apprendre nous aimer éducation il ne a pas apprendre nous connait qui effet positif éducation portée dans la vie nous Ou kontre, an di nou kampede e barikat nou, paske yo menm dep yo fin kon li, pi ti t'yo pa nan peyi da iti yo kon e, pi ti t'yo apè ti djen nan kalm, san ke sote, san stres, ebyen nou menm pa borisit, ya foute nou stres nan moun dan nou, matè midi swa. Donk, menan matmoazel se mensyen, a pati de sa yo, eksplikem ki koto pral pase, pou mette sekurite, tandi ke ou patisipe, nan kreye insekurite nan peyi ya, sou tout fom. Adje la vi sa yo ! Gede histou a, freze se. Onetman, si m bre raconte nou la vi politisye nan peyi da iti, se bagay pou ta leve pou al lage tet ou nan lanmey ou. Ouwi, se bagay pou ta leve pou al lage tet ou nan lanmey ou, patisipe nan tout vie bagay nan peyi. Ebi yo chi ta bie seriok doun l'Etat, l'Etat. Men ki eske foute l'Etat? Eske se peplak l'Etat? Nou menm ki chef, nou menm kap dirije, l'Etat, le blan, eh, sekte privé. L'Etat, le blan... Ki eske l'Etat? Ou fe pasi de l'Etat ou? Donk, sou fe pasi de l'Etat, pou ki sou ap vin pale l'Etat malat anzi ko ladan wap manje wap touche? Oh, ou mwen pa, jou mwen pa, an, si yo te fe 30 minute, selman, 30 minute yo te fe sensè, honèt nan la vi yo, franchman, <coughs> si ti a se nou tap chanje, nan 30 minute sa gan pil efek ki tap fet sou yo, Yo tap kompren, nesesite pou yo Onet men, malerezman menm 15 segonde Menm 15 segonde, yon politisye Nan peyi da iti, la plupan nan yo Pou mpa di tout, pa ka fe Onet nan vi, yo fay yo toujou nan bay koken An pasan, senat Koman bagay yo yon Pa le pepla de plan Kont e sekurite kogen yon Bon mtando, paske sa importo, fon mtando kanmen Moun sayo Yo, yo agi koyo, de kiddapi Yo la ge koryo nan tremoun, yo la ge koryo nan vole, yo la ge koryo nan piyaj, yo la ge koryo nan vyole. Ebyen, plan sa ke nou prezante ya, li gen dwe gron pati la don. Poumyen pati ya, se wepoman, nou ka meti ou frontye ant l'eta e ganyo. Se pou ganyo konen, ke l'eta ke nou vle gen, pa ka kampi den yo. L'eta dwe la pou glase ganyo. Dezyan bagay, koman ke l'Etat sa akakaze gand yo? Boumyaman, nan konjonktu ke nou ye a, l'Etat nou e fey an konsensus pou ke bon gouvernans ekilibri nan peyi a ki ka rassemble le bu le sektor dosi. Dezyanman, l'Etat nou e mete soubye an unité anti-gan, a grandeur d'un komayi, anviron 300 moun, ki ka ou gran unité. Cap bien la donne, toi, l'autre, unité. Si nous dégagons trois commandos, un commando qui l'a pour intelligence, un commando qui l'a pour infiltration et un commando qui l'a pour combat. Alléluia, gloire, Amen, gloire, gloire, Alléluia, Jesus. A la tra ka mou la ve ka ite, monsi. A la bagay ki tristo ap bay chad vey mante. Kwa se ze pe na pey da iti? Se nan te yuri, se ki ite? Adje la vi sa ou. Donk, komon te vle pou jen yo te soti benye. Nou puse yon to a mwa lok. Malere ak malere, se pa ganyen pou yo manje. Moun ap soufri, moun ap mouri. Si manchen ki te kon albrase, pou bay pitit yo manje, yo pa ka fanyen. De fwa matman de ki sa nou fe pe pa isye, paske nou pa manje pwa, souvan se nouk bay la pire. Abitan nan peyi da iti pa jam gen jistis, pou ta se nou kredi. Travaye yo pa jam gen jistis, pou ta se yo kredi. Le yo bloke la ria, jos pou kapap fen soti pou nan lmanifeste, pou entere yo, men pa pou entere nou. E kote bagay la grav, yo fin fe beyo nan l'Etat, Y fin fini de voler, quantité aussi posée voler. Et si y jouen une volé, voler, continue continuer voler toujours. Après ça, on mettait au billet série. Y a des fin y manifestation fini de manifestations en saint nous. Tandis que y a bel kay, yo gen bel machine, yo gen pile pillage en Haïti, kou nan bak à l'étranger. Petit à madame y a pas arrêté faire ça. Et tandis que y a te entré en politique pour faire ki ça? Y a te entré dans politique pour te capable porter une amélioration pour nous. nan jiska jounen jodi anou ameliorasyon si ameliorasyon rive bolakayou donk fem konen petet mal pou on gode dlo nan ameliorasyon ki fet bolakayou pa politisyen, pa borisit donk nou kapap komprende freze se bieneme se mal se le kap foule ti jen nan li la anje la vi sa ou nou pa pemet li pou ke l devlope sal gen la kay li Senatè fòm dò klè, direk ou indirektèman, ou patisipe nan dosye kidnapin ou kreye insekurite nan peyi ya. Sak fèm kadou sa, paske si ou ten nan parlman tou, padan tout denye anè sa yo, ki sak te pase ki fèn pat kreye yon klima, kote nou booste jè nan pou la pren, nou edèl fèl remè boutel, nou dil setè pou l travay, nou metè men tou, nou investi nan agrikiltè. Men sa nou fe, nou toujou meton sel diskou nan tet jen nan, bou le kao chou, voye la ale. Paske si ou la depi an 1900 konbyen. Donk, se pa jounen jodi ya, wap patisipe nan dosye, voye prezida ale, voye l toune. Paske nou ka pa bouwe, medan matmozelze mensyo, moun ka dirije nan peyi ya, moun ki nan politik yo pa chanje. Se yonk met peyi ya nan etan sa depi apre 86, se yonk toujou la. Dok nou fè 35 lanè ap gaspye, epi jounè jò di ya, nan ap vin nan plan kontè sekirdè. Zavè diè koun ya, nou fin fè, eksperyans. Se mèm javè kon fòm, ou bè yonèk ki sak pase pou li freze se, epi fòm nan chitalal, machèl, machèl, bay, li bay, li bay, li bay, li bay. Kou li santi doup si sak mouni nan men, li konverti epi li di, jèzou mèzoun bon garson. Tansi ke pou valè bon garson kte pase nan vou, ki sote faveyou. Gason an mèm de mèm pou li, li mache sotan de al pedil, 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 pedi pitit moun, apre sa, to a jou l remèd jesi ti res la, kom jesi se sel repara ten, li remèd jesi ti res la, la priye la pdi jesu, mbezon fèm viej pou m marie, tan ziske ou getan fin pedi 90% la dan, ne soan pa stupide. Jounen Jodia nan pale de plan sekurite, sekurite, sekurite Tandiske binye nan avan pandan kariye nou Nou pat jom konstuit anyen Kita pral pemet nou fe fas kare Si zan ka sa ta arrive jounen Jodia E jounen Jodia nou kapab wè realite an fas nou Popilasyon vin nivou mouman l pa fe nou konfians Paske nan vasye nou a goch, nou a doat, nou devan, nou dehè Nou tout nasyon Yo pa ka komprende, yo pa ka sende nou, peson pa ka suive, yo pa ka fè, nou konfyes pa se bonjou nou pa la verite. E nan mouman la, mèm si konpe a tege plan son plan tap, util pe ya, men nou pa ka kwel. Nou pa pa ka kwel, freze se, paske nou pren trope kou, oba men yo deja, chad boulè nan dlo chou, e min lè lwè dlo fret, la pète kouri. A chaque fois c'est comme ça à chaque fois y ont un plan contre sécurité à chaque fois au dernier transition à chaque fois au doue yo, dou, yo le prouver communauté internationale là comme ça communauté internationale là regardez dieu regardez qu'on fait L'autre, si qu'on peut comme ça, oui, prouvé la communauté internationale, là, et, capable, y'a a fait tout à fait, y'a pas besoin de Et puis, je ne dis pas à tout, ça fait un ça, c'est grâce à communauté internationale, là. Tandis qu'elle est dans le pouvoir, tout. Donc, frère, c'est se comprendre bien, oui. Je n'ai dis dit, est-ce que investit, des centaines de vies monsieur Yuri? Est-ce que la sécurité économique du pays, a marché normal? Eske oposisyon an pa menas anko? Non, edem kopran pati sa. Esko getal nan eleksyon? Ay, ki vibra vera, me ki moura kakara se Haiti, la republik dekoke, me da matboazel se bensyon. Nou menm ki gen ren peyi anan, men nou depil plis pase, 30 lanen, nou pa jom konstuy vreman. Nou pa jom prepari a sa kap vini yo. Parce que nous tous la nous en fait des autres là. Et immédiatement nous en en fait des autres, ou nos compétition politique, un tel a fait, l'autre a fait, l'autre a fait. Et puis s'entendez so à nous oublier tout bagay. Et là nous pral rivons côté, nous pral freiner hein? C'est même des autres nous t'a fait bien avant, c'est -ce les pral cassé dans nous encore. Et là le cassé dans nous, nous pral ralenti, n'abgade à gauche, n'abgade à droite. Nous prenons accusé yon l'autre, c'est ou claqueuse, c'est où claqueuse, tandis que, ou même ou t'a pigalé dans sa vente dans tout, mesdames, mademoiselles et messieurs. Donc, Frense se bien eme, monsie sa yo, la pli pa nan yo, le yo bay yon kob pou fe devlopman yon zon ou bien nan blok la ka yo nan departman yo, yo feshi men koshia avek kob la. Yo prete l'ajan nan l'Etat, yo pare metri. Apre sa kou la justis, re le yo pou yo vin bay ekslikasyon, yo dou se persekisyon politik. E pi kou nyo vle pou sekurite tounen nan peyi. freze sebyen so de mè m pleure. M pleure? Non, e de m kompran. Bon, nou mèm an kon nou kreye sekirite nou kounyan ap vin dim nap vin ap lan. Nou kounyan la bagay la e degenere, l degenere nan mè nou ki fè nou tout fouwa. Nan peyi da iti, debi se pou pou vouan pa kache din nou, chef pre pou fè tout vie bagay. E imediatman la justis rivo e rele le yo pou vin repoun kesyon sou zak malonet ke yo ta akize yo Yo tout dou woy se persekisyon politik Yo tombe bay konferans pou la pres Yo ge medzi aki pou blanchi yo Etc Yo ge lanjan pou fè tout vie bagay nan peyi Ame sof pou fè bon bagay ak achte dignite Pase konfians ou e la De pou vin pedil ou pedil net Page piyes moun ki prale chwazi prou Relavo, remeto sou moun E nan nivou bagay la arrive la Tout neg, tout ou ni Yo we tout gol bagay neg kapanje Yo we koman neg yo te kon poste Kote yo te kon prebagay la nan pozisy tout et setera. Donk, nek yo vin entrenan tout vie bagay nan peyi ya, e n konen pa borisit, monsye achete la justis pou la jan kontan. Si nou achete la justis pou la jan kontan, si nan fè tout vie bagay nan peyi ya, le la justis rele nou, nou yon pa paret, nou dise represyon, sak dise e, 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 persekisyon, imediatman gen yon pouvoi nou chwazi entre nan proposisyon bi, menmèk nan pouvoi ta fon bagay, paske nou itilize la jistis la pou nou fè politik, nou itilize la jistis pou nou koresponde avè kon moun, defwa li kon fè l vre, defwa li pa kon fè l vre tou, defwa se la jistis ki aksepte fè travay pal, li rele moun nan, men imediatman l nou posisyon, ebi sotan sot deya yon dou se persekisyon. Si chak moun yo rele pou vin repon kèsyon, ebi se konsa moun nan pale, Ki egzop ou ki te pou jen kap vini yo? Yo pap jom ou net nan la vi yo. Pase yo konen, menm si yo fin fè tout vie bagay, rapidman yo ap choy pou monte ou vie pati politik, sotan de yala, yo al legalize el, e bi yo dou se persekisyon politik. Se persekisyon politik, sa ve di, peyi a persekute, freze se, se tro ap vie espri, pou te se nouk vie espri, ou anko e nouk anpeche peyi a mache, ou la tra kap ou la ave kaite. Le ou neg nan pou voua, Ou bien nan sekte privé, pase se, se toujou menm yo menm nan sekte privé, pouvwa ek poas kon kaze nan bouyo e menm bagay yo. Donk fwe, se se so bine men, le pouvoa, yonek senate, yonek depute, yonek minister, ou neg nan pouvwa, yon neg senate, yon neg depute, yon neg minis, ou bien nepot wol ou ta a jwe, ou bien nepot fonksyon ki ou ta a okupe nan l'eta nan peyi ya. Le neg sa debake nou katsye popile, l'vi des am, komprende bien, oui? Lè l fin vi de zanm sa yo, si la polis ta ke belan fra grandè li, li pran li mare li meton kote, mèm yo mèm nan ankon ki sak pral pase, yo pralè nan tribunal ou bi yo pralè nan komisari apou yo di, e eh, e eh, la polis se represyon la pfe, yo pap ka kite moun sa nan brison li inosan. Lè moun ou vin chache omè tel de an nan brison, tandis ke li mèm li konsiyon nan li ke l te fe betiz lavri. Li konsyen ke lte ap mache avek zami legal, li konsyen ke lte tou yo moun, e defwa se nou konvoye la la komplimisyon. Li konsyen de tout sa epilwese kon sa nou paret nou reagi, nou pren nou soti an sa mavel, sa li pa pyou jè okin pen, li jò soti se sof anye, pa fel nal pren li lage, we we nou konta, nou libere gren sa. Ato dim, se plus monstre ou kreye an dedan peyi ya. Se krasè, wap krasè institisyon yo. Paske, ti jèd nan ki wè ou fè reaksyon sa an tanke senate, an tanke depite ou bi nipot sota e ya, li di ket monsye konsa bagay la e de pou goun chèfè me tout peyi pre pou. Lap kontinye fè zak malonèt. E lap kontinye fè zak malonèt pou ou tou pasko liberel, wap kontinye bali la janj. Dès qu'on a commencé à regrouper, yo, yo mis tête ensemble, yo a avancé, yo a commencé à bloquer zone, et tel commencé à relier au chef, l'a financé, yo avez fait kidnapping, vous avez ramassé des armes, vous sorti des munitions, à avez entré, a avez kidnappé, vous avez continué à piquer pour puis devant, et puis boum, toute institution crasée dans mes mains. Mais n'oubliez, si vous étiez seul, seulement contre Pouboulonka et depuis le tomber de nos donc c'est Thi Bouton qui mène ma ligne. Se yon vie bagay nou te fe, epi l kontinye fe chak jo, epi sotan de ya, ple en sekirite sa, vin bla yi sou tout peyi ya. Donk, komprende bi? Le nou menman ko, nou fin bay yon zam. Zam sa ki gen plizye katouche. Ou pral vo eneg la konplomisyon pou ou. Li pral tou yo, pral bali kop, kom ou pral bali asyman, lap kapabachton lot zam, pliz katouche. El ap kontinye ensi de suite, epi sotan de ya, li rentre nan meti ya. Les nous bloquer pays, nous empêcher projet qui est pour faire, les nous encourager président, ou nous booster, ou les nous faire opposition qui est utile, mais nous préférons bouler. Est-ce que ne songe pile la machine qui t'a fait ou qui a là Non, Senate, dis-moi, est-ce qu'on ne peut pas participer à créer une sécurité en dedans pays? réponds moi Esko pa patisipe nan kreye ensekirite an dedan peye? Epi jounen joudi yo sel konferansye, tout jounen wap wa mache tout kote wafiche nan tout bilbade ou gen plan kote ensekirite. Alatran ka pou lave. Ka ete papa. Nou gen ge pou nou wepa borisite. Dok fwese se bieneme, se tipiti ki mene go. Se san de koman se fe yo, le la polis ke moun moun nou viezak. Eh mais ça nous dit, nous dit c'est répression, nous dit c'est persécutions, nous dit c'est militant, etc. Tandis qu'entre nous, nous connais connaissons pas les militants Nous connaissons qui vient l'a fait. Nous connaît que c'est un âme illégal. Mais à cause, de l'autre qui sous pouvoir, à cause, de l'autre qui cap dirigé, ou pas à cause que, intérêt ou père ou bien, y a des n'importe de bagaille, boss ou des bagailles qui ne sont pas Ebyen eh nou pre pou nou mboule, pou nou krase, pou nou met tout bagay tèt an ba, jist pou nou kapab pouve, ke entel pa moun page kapasite pou l dirije, men nou blye si de, men mante nou, menm ki opozya, se nou ki pral dirije. Donk defwa, menm nou menm nan kon, kon prena pwo piyej pa nou. Donk, fwese sebyen deme, ekslikem koman mpral pase, koman mpral komanse, pou mfe plan insekirite sa, pou mfe plan kont insekirite sa, konfians. Sou el, bon moun ti li mwen pou m kapap komprenn tou ki sa kap pase. Donk, lejen de bagay sa yo repete a plusieurs reprise nan peyi ya, ou patisipe nan kreye ensekurite publik, ekonomik, nan la jistis tou, et cetera, paske ou ren tout institisyon yo a genou. E, jounen joun di yo dim ke ou wal mette barye, ot bandi yo ansan mak leta, men sak met bandi yo pou leta, sak met leta pou bandi yo. Ayy, Fransese bien eme, komprenne bien oui, pou ki es mandiyo e, se pou leta, men, ki es ki pral mette barye sa ant leta ak bandiyo? Tadi ke, se leta ki kon itilize bandiyo pou fe de bagay pou yo. De fwa bandiyo tou kon itilize leta pou bayotikop tou. Donk, Fransese bien eme, bagay la se poason kaze nan bouyon, osi sempè sa, ki sa empèche depi biye na avon ou te pren de desisyon, le na pose de aksyon. Fwa nou panse ki konsekans sa pral genye sou peyi ya, nou pa jam panse a sa paske nan boman se enteren nou nou tap jere. Men bliye, go nivou nan prive, go kafou nan prive, la natu ya telman kalen nou lap diti, monsye, fon bak, fon vi regade dey pou ekivale bagay nou fe. Jounen jodi ya, nap vi nan plan, a gocha, a dwat, win bezwen pou nou mette sekurite nan peyi ya. Men gede moun fwa kagade yo nan je pou di yo, ket, bo te nan baye, lo te nan peyi, lok, Ou ta, ou ta chanje langma, te midis ro, te ontan bou seng, mou da, ou yo pa kon nan ki pozisyon e bi, ou menm nou pral fò konfians a ki sa akon plan. De fò se pa fòt nou ki fen baka fè fe dirijan nou yo konfians, me antro yo, wè yo pa fè tèt yo konfians.

Nou pa na machè, nou pa machè nou po asò Men sa pa ti pose repètan dè palman Nou se de zom civilize Sa jol yo surret, sak monte Piè citron, sak son piè chade Kan mèm te yo nou bak surret si Ou pa a kompran yo, epi nou vote yo Nan y met yo pou fek ki sa pou deside Pou nou, nou foute fek kare Nan tenten, nou fek kare Nan y sekurite, si se moun sa yo Nou ap suif, donk, mèdam matmoazèl Zè mèsyè, kompran bien Avan se te yo Koun yase yo, ki sak fe jounen jodia nou rive nan Kafusa tandis ke nou te dirijan. Nan mouman sa se mouman pou ni chita pou nou pose tet nou kesyon, ki sa nou util peyi ya? Si ke peyi ya ka rive nan Kafusa, gade nou ale tout kote nan dekwen na iti, ensekirite moun pa ka bouje, kidnapin nan kon nou zam vide tout kote nan peyi ya, Fwa nou pose tet nou kesyo, ton dat nou tap rense an ba nan palman, ki sa nou util peyi ya? Eske moun ka kontinye fè nou konfians toujou? Nou ka pa fon otokritik de tet nou. Man yi gade tet nou nan mi wap ou nou esin pa. Koupab de sa ka pase jounen jodi ya. So jèm di nou mbot kogen 18 an. Papa m, yo koupab pase yo te konvote. Mama m koupab pase yo te konvote. Jenerasyon m yo koupab. Men jounen jodi ya. Lop gade moun sa yo fon aksepte ken perdi. Fon aksepte met jen nan chita pou di a ah, nou mem nou echwe. Me samte fe, me samte fe e mi ki la koz pe yi arrive nan kafou sa. En nous choisit nous-mêmes pour nous pas faire erreur, met tête nous ensemble. l'ego président qui oui, c'est la démocratie, il faut l'opposer. Mais opposer à la constructif. constructive, opposer à Pachita Laldou, la bouler, la craser, lancer opération Chiré Uniforme, la, uniform, la bloquer pays pendant trois mois, ça prend des gros conséquences sur le pays. Et ça prend créer une insécurité tête chargée sous toute forme. E jounen jodi ay pa nou kap vina plan konten sekirite. Fwa nou pa jwoy ak bagay siri. Mèdamak mwazel se mèsyo, esken sonje do se kakout la? Mè, nou pa jantande de nouvel kakout, kakout. Nou sanje gen ou eleman tout ki rele ti will. Mkwa ti will, se ton eleman, yo te fe grase prezidentiel lesa, prezident Matelit apra l'kite pou vwa. Msyo Seneg Gonaiv, en sonje... A l'epok, lè le yu rivi rekite, prezident Jovenel Moïse, donk manifestasyon ap fèt ki kote, nan, gona yiv epabliye, ti wil li menm ki toujou gen la rekonesans pou prezident Matel e kite liberel nan brison, lè toujou gon respèp pou prezident Jovenel Moïse. E yu li really menm ki vle le manifestasyon Soti nan go nan ev Gade nan se go lobo Mye ke yo menm le yo soti nan manifestasyon Yo moutwo, yo fe tout moun kalme yo Manifestasyon pasifik Men le yo ap vowe yo nan manifestasyon Gade nan batay a la polis Pete goumen, boule machin Etc, c'est toujou kon sa pratik la e. Donk fwa se sa bien deme Le menm sa so pral lan son manifestasyon Pasif, tout moun ap mache normalman Se menm bo menm Kakout li menm pou an kouzen Ti wile sa ki nan manifestasyon

te gon kamera ki te installe sou tout po yo, yo te wèkòman aksyon an tabral basè, li patap di bagay kon sa, se yon nan bagay ki fò an monsiyo, pa jom akseptè pou ke genye kouran an pe ya 24 sou 24 pasè yo deja konè, premier moun yop kebe nan koke, se yo mèm, alò nou kapab kompren fò zè sè metode doktè Boulons, vin yon sama avè la la, tre bon pou peyi da iti an jòs riset pe ya men, pou nou riset li fò nou tout la monsiyo Boulons, fò tou ne fò vi Il faut un pays à tout pour nous chita pour une crap pour nous baisser le bouton, pour nous combinaison qui est faite et puis pour nous li pour payer à capable de sortir dans la salle. En tout cas, nous ne sommes pas présents dans la poussizane parce que les politiciens dans le pays d'Haïti, bannent nous en bas au trope. Semaine, ça y est à chien, demain, on achète, après demain, on s'en avec un autre. Donc, madame, mademoiselles et messieurs, l'irrive au moment. Nou senne, pou nou sène yo, pou nou diyo rehalte, pa fè sè si, pa fè sè la, paske nou gen nou gen ton kontrop deja de karyon. Mèdam mat mwansèl, se mèsyò, ebyè insolid nou poujounen jòdia, jan ap gade imaj sa, dam sa se yon dam marye. Li marye an san mak maril depwi douz l'anè. Li gen depitit, yo maten, bi boss travay, li tal depoze CV, boss la rele, li dil konsa ke li jwen travay. Li kite mar ya nan kay, paske kote travay la te, ya li te oblije deplase. Li fin deplase la, li... Ebi eh lal fin mariye fom di nou tou, li te retoune entre l'eglise, lal entre l'eglise, set mwa apre yo te ba, li poson nan l'eglise la. Me mariye l, marie, l pa jom joun pos. Sa ki pral pase dam nan sal fe, li pren de ti moun yo, li ale ansan ma kli bo kote la l travay la. Le meg la toune entre la kay, li pa joun fom, la pa la fom nan telefon, fom pa jom kabalo eksplikasyon korek. après plusieurs années, les femmes ont bloqué le téléphone, ils bloqué téléphone pas qu'elle une femme ça même oh oh c'est pendant la passe sur sous Facebook qui salouet les femmes n'ont pas ensemble avec Pasteur. Selon déclaration, Yon Pasteur dit c'est le Saint-Esprit qui choisit femme ça pour lui pour le mari. Donc, il faut besoin de quelques conseils pour le connaître. Est-ce que le Saint-Esprit pas dans illusion? Est-ce que le Saint-Esprit quoi dans ça Parce que Madame parce que pas fini de marier ensemble avec un femme et puis pou l'esprit pastea, nou sa, se pali set espri, l'esprit pastea dil sa fam sa pou l'mariye pwiske selik sou, pwiske selik chwazi. Lantou ka, mesye, veye oui, madame nou ki pral nan servis paske, paske ap frape an pil se denye mouman la, donk, pran an pil prekosyon pou nou pa pran zan anan pou si zan. Menan, mademoiselle, se mesye, lant, informasyon ki trez epotan, ebye, eh administrasyon bayden nan toujou kebe, menm desisyon lan dil pa nan politik bay, bandi la jan, jos li bezwen sel pou libere moun yo e entre la kaye, se sa ki pi impotant pou li. E deja dapre rumeur ka fe aksualite tasemble monsye yo ap negosye ansama avek BRH pou fe se fon pase pou kon 27% intere et setera pou e koman yo de kapab peye la ajan sa pou yo libere moun yo. Dok si la ajan sa ba imagino pou yo kontrol e 15 milyon bay monsye yo, dok Aga el ap ap fini pwiske lort goup yo menm yo pral lage pi zed paske fok yo de levon ti laje ja nan l'Etat. Bien ke nou pa kone, si si Amerike yon ap pran. An tou ka, an kite sa la pou l'pa fè zen ap kontinye suiv dosya pou n'kone. Eske se ta vre ? Donk dosye kidnap in nan fom di ou li kontinye ap feraj Piske gede moun yo kidnap e Sa fe plus pase 2 de semen Depi yo poko janm libere yo Malgre yo bay kob Yo fe tout sa yo mande Donk mesye sil vouple Sil vouple mesye Fon jen paske eh, Si yo bay la jan Yo fe tout sa yo te kapab Bekoun ya la Nou kebe yo toujou Fon jen Iberil, paske kanmèm, fami an, lak nou soufrans, soufin joun ti kobwa. Donk, choy pou libere moun yo. Antan de mesaj, fami yo voye, pou ravi seyo, jiska prezant, kikenbe moun yo, malgre yo fin peye rason. Donk, monsye Fonjon, sil vouple, lage moun yo, si ke nou getan, fin pralajan, tan de mesaj sa, paske nou getan fami tou, sa ka arrive, nou tenan mèm se si pozisyon, paske la vi pa jom di, men, tan pri, fan bagay pou moun yo. Non mwen se de Ana Michel, e mwen se pitit Jean-Pierre Ferrer Michel, ki se pasteur d'Isa Sainteur, kè yo te kidnapè avèk de lò zanini le 3 oktob. Sa gen seljou de bisarribe. Yo la gen yon moun, e yo kembe li mèm avèk lò zanini nan toujou. Yo ba yon premier kop pou moun sayo, e konya moun yo ve plus kop. Mwen vle fè nou wou kouran, e mwen kontinye fè nou wou kouran. Men, m tan remen ke fokistran se pa sou kidnapper yo. Pase kidnapper yo, son trabay ap fè. Sa pa retire sou mechans te yano, but m ven nou konkran ke se yon moun ki bayo fè trabay sa. E m ven nou konen tou, ke papa m son gran moun, 78 an, li pa frekantan pin moun. So sa se yon ti goup moun ki ta okouran mouvman li, pou yo ta fè kidnapping sa, arive fèt. So, ankor, ma ke ven nou okouran, ma fè nou konen tout devlopman yo, Si nou vle ede faminyan, s'il vous plè, share videyo sa avèk lò moun. Mersi e pase yon bon jouni. Bonsoir tout moun. Mwen se madam Jean-Pierre Ferrer Michel. Mwen akompanye de pitit mwen Vanessa Michel. Pastel eklis dises center. Yon poko jam la gel. E gen fos informasyon, fos rumeur, informasyon pran la ruyan. Fè konè ke lta la ka e li. Mè se madèm nan piti klik tap konè anvan tout moun. Donk sil voup lè, son gran moun niye, mwen vin di nou la verite l poko la ka e li, yo poko la gel, depi 17 jou, li san medikaman, son gran moun ki preske rive nan 80 an lè. Pare tel paket anè, pare tel 3 pa anè pou sa. Donk mwen vin ple de, mwen vin ple de, mwen vin di tout moun ki konse ne yo. Lage pasteur, lage marim, remet simoun yo papayo, remet frère, a famille, parce que nous fait tout bagay déjà, yo kembe yo, faut que yo nous fait tout ça pour nous défaire. Merci beaucoup, moi merci à nous d'avance. Bon, voilà, m'espérez que nouvelle arriver je vais ravisser, et puis, mounio capable, retourner la caillou, vine, je vais une famille. Et ils ont sorti, ils prend la rue pour faire connaître que missionnaire, ça y est, c'est eux-mêmes qui fait grabi, qui fait de l'eau par la caillou, c'est eux qui payent l'école, c'est eux qui baillent au manger, c'est eux qui font tout le bagage pour eux. Immédiatement, ils ont kidnappé mounsayo, mounsayo qui t'es payé, ils pays allé, ils ont pas choisi pour t'aider, pas Borisite encore, et bien, la vie, pas yo tout fini, de témoignage, quelques-unsayos. Sè moun an man pase, pou pouple an bo kamyon, pou an delibe an yon poun nou. Baske e, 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 ok. Nan man foksyone, baske yon mipiret, nou bagye yon yon titou, titou nou baka polari, baske nou pe. Nou kon kit nan bin yo, pou nou moun an moun wè si pouple an bo yon abak, yon kit nan bin yo, pou ti pouple an ge libede. Moun kan moun yon. Moun sou leswaf, moun sou leswaf ban yon biservis. Moun moun yon kon, moun moun yon, moun moun yon. ki sou la sandan. Se nou vlap yon, kal nou ale. Gen nou men kal nou ale, nou bagi prezidon, nou bagi demite, nou bagi senate, e blokal yon kal banou. Kal fev, kal fev, vlap yon ale, apou nou fev loma ale. c'est qu'on s'a situation en table déroulée. Mesdames, mademoiselles et messieurs, Yon ti avyon ebyen Ki pedi wout li kal deson Sou port aterissaj Jacques Mella Ebyen ti avyon sa la polis Malge wote geta rive Ebyen wote vin epuisan Pwiske wote akman de fok otorite rive Pwikone ki sak an de denti avyon sa Ki fel vin tombe nan zon sa Ebyen populasyon ki envay La polis te epuisan Monsie Dam yo arive entre An de denti avyon kom la polis Pat deside kite yo rentri A iti peyi spesyal, mèdam matmwansel se mèsyè, bagay la se pa blag, se pa jwèt. tout peyizan, tout kretien, tout haïsien, sak pa ge posibilite pou achete zam, e eh bin yo genye manchet yo bien fili. Fom di nou, nan Saint-Louis du Nord, nan abiton nan zon Jacqueline, pren manchet a souya, e envahi yon baz bandi, yo deche piye bandi yo, sa son gwo leson, sanble dosye manchet la, ap manchet seryezman. Pastè bon mon ti plezi, gaya nouvel la, preche l'evangile la, On a l'air qui ça nous va le faire avec ma là. Faut que vous ma Au contraire. Parce que les malafras rentrent dans l'église, ils sautent des pieds en balmachie, Hein Et puis pour le prendre pasteur qui a parlé, et puis pour le virer tourner à Velle, et puis le prendre machine, vire la machine, le virer à la Velle. Non, ça n'est pas possible. Au contraire. Au contraire Est-ce que c'est ça, frère Au contraire Au contraire Depuis jeudi, au contraire Oh, oh, mes amis Oh, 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 oh Hein, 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 Ça va passer comme ça Si bon Dieu voulait, il n'en a qu'à tomber Nous baguons la vie éternelle déjà eh bien, son héros et ennemi à faire. Oui. Si son balle bah, nous sommes balle gaspillés. Oui. Parce que nous avons déjà est la vie éternelle. Oui. Pas vrai? Oui. Eh bien, au contraire, il faut que nous résoudions le problème. est vous euh, êtes d'accord? Nous avons résolu le problème ça, une fois pour toutes. Oui, c'est comme ça. C'est dans la Bible, nous est là, Luc chapitre 22, verset 36. faut que nous résolvions problème. Il faut que nous on on L'église, c'est un lieu sacré que le Moun a. servi bon Dieu, c'est moun béni, c'est moun sacré c'est Alléluia. On ou mettre là parce qu'on pas jamais connait ou pas jamais connait jésus dit nous faut nous vendre chez nous pour acheter manchette acheter manchette nous mettre là parce que situation difficile c'est mettre quoi qui veut chaque coucou éclairé pour jour fait battre mettre ko. là N'importe pas monde qui t'a entendu pas catouiller nous tout n'est pas qu'à entrer pour nous qu'ils Quand qu'ils entrent en seul que nous avons et puis prend tout bagaille là ça ne se fait pas bagaille ça faut le 6 dans pa. le pays Donk, gravo pas, ba ou lev anjil la, mese dam, achete ti manchet nou, filel byen klin mette la, paske ou nse jame, le enmi at debake sou nou, se tankouvor lel vini piyes moun, pakon kote le soti, se pou lop, li pou lop sou nou. Mwen sou mersi pas kont ap suyv avek, atensyon e mersi pou fidelite wak pas yansou, mwen prade map kito nan bra pa pa mounje, paske se li menm sel ki kapap proteje ou, ba ou la vi ak la sante. Bonjou, bonso a tout moun, nou pam se fouko, randevou kase nan yon lot videyo, ou revoir M ramase paket mwen. Koz, abitan pa mize la vil. M prale. Men, map kito nan bra pa pa bodje. Paske se li menm sel ki kapab proteji ou. Ba ou la vi ak la sante. Bojou bojou a tout moun. Nap kwa zi nan lot videyo. Ou revoar.